eta jodi a. Bilan pasyèl Lavalas. Bidjè peyi a pou egzèsis fiskal 2001 a 2002 te 11 milya goud, 2002 a 2003, 13 milya, 2003, 2004, 16 milya. Lè n adisyone bidjè 3 lane sa yo, li bay 40 milya. Ak 40 milya goud sa a, Prezidan Doktè Aristide travay nan anpil domèn. Nan edikasyon, li konstwi 236 lise ak 298 lekòl nasyonal. Mete sou sa, li pèmèt paran timoun lekòl yo benefisye sibvansyon 50 pousan, 60 pousan, jiska 70 pousan pandan 3 lane sila yo nan acha liv ak lòt materyèl lekòl. Si yo pa t kidnape l, liv pou tout timoun lekòl t ap gratis. Sonje, pandan tout peryòd sa a, lekòl primè ak transpò elèv te gratis. San bliye posibilite ki te bay ak tout moun ki pa t konn ni li ni ekri pou al nan lekòl alfa. Nan lasante, Doktè Prezidan Aristide fè konstwi 103 sant sante, 201 dispansè ak yon lopital inivèsitè, lopital Lapè. Mete sou sa, li devlope kowoperasyon ak peyi Kiba ki pèmèt 1094 diplome nan domèn lasante jis nan ane 2016. Nan domèn lojman, kay pou pèp la, Lavalas konstwi Vilaj Renesans, Onavil, Lasalin, Vilaj Monfleri, Building 2004, san n pa bliye konstriksyon 52 plas piblik nan divès rejyon nan peyi a. Nan sa ki gen pou wè ak enèji, Gonayiv, Jeremi, Jakmèl, Okay te gen kouran 24 sou 24. Pòtoprens te gen 18 èdtan sou 24. Kap Ayisyen te gen 16 èdtan sou 24. Ann founi je gade bidjè Tèt Kale premyè vèsyon an. 2011 a 2012, 96 milya 239 milyon 926 mil 83 goud. 2012 a 2013, plis ke 131 milya goud. 2013 a 2014, plis ke 118 milya goud. 2014 a 2015, plis ke 122 milya goud. 2015 a 2016, 122 milya 679 milyon 830 mil 892 goud. Lè w adisyone l, sa bay 591 milya 793 milyon 479 mil 990 goud. Lè nou divize kòb PHTK gagote pa 40 milya goud bidjè pouvwa Lavalas la, li fè 14 fwa plis. Kidonk, reflechi byen, si pa t gen koudeta, èske pwoblèm lekòl, sante, kay pou pèp la, anviwònman, wout, blakawout, lavi chè, chomaj, salè minimòm, pa t ap prèske fin rezoud? Yo pito gagote lajan pèp la olye yo sèvi pèp la ak peyi a. Si pa t gen koudeta, nou konprann kote nou t ap ye jodi a? 11 milya goud, 2002 a 2003, 13 milya, 2003, 2004, 16 milya. Lè n adisyone bidjè 3 lane sa yo, li bay 40 milya. Ak 40 milya goud sa a, Prezidan Doktè Aristide travay nan anpil domèn. Nan edikasyon, li konstwi 236 lise ak 298 lekòl nasyonal. Mete sou sa, li pèmèt paran timoun lekòl yo benefisye sibvansyon 50 pousan, 60 pousan, jiska 70 pousan pandan 3 lane sila yo nan acha liv ak lòt materyèl lekòl. Si yo pa t kidnape l, liv pou tout timoun lekòl t ap gratis. Sonje, pandan tout peryòd sa a, lekòl primè ak transpò elèv te gratis. San bliye posibilite ki te bay ak tout moun ki pa t konn ni li ni ekri pou al nan lekòl alfa. Nan lasante, Doktè Prezidan Aristide fè konstwi 103 sant sante, 201 dispansè ak yon lopital inivèsitè, lopital Lapè. Mete sou sa, li devlope kowoperasyon ak peyi Kiba ki pèmèt 1094 diplome nan domèn lasante jis nan ane 2016. Nan domèn lojman, kay pou pèp la, Lavalas konstwi Vilaj Renesans, Onavil, Lasalin, Vilaj Monfleri, Building 2004, san n pa bliye konstriksyon 52 plas piblik nan divès rejyon nan peyi a. Nan sa ki gen pou wè ak enèji, Gonayiv, Jeremi, Jakmèl, Okay te gen kouran 24 sou 24. Pòtoprens te gen 18 èdtan sou 24. Kap Ayisyen te gen 16 èdtan sou 24. Ann founi je gade bidjè Tèt Kale premyè vèsyon an. 2011 a 2012, 96 milya 239 milyon 926 mil 83 goud. 2012 a 2013, plis ke 131 milya goud. 2013 a 2014, plis ke 118 milya goud. 2014 a 2015, plis ke 122 milya goud. 2015 a 2016, 122 milya 679 milyon 830 mil 892 goud. Lè w adisyone l, sa bay 591 milya 793 milyon 479 mil 990 goud. Lè nou divize kòb PHTK gagote pa 40 milya goud bidjè pouvwa Lavalas la, li fè 14 fwa plis. Kidonk, reflechi byen. Si pa t gen koudeta, èske pwoblèm lekòl, sante, kay pou pèp la, anviwònman, wout, blakawout, lavi chè, chomaj, salè minimòm, pa t ap prèske fin rezoud? Yo pito gagote lajan pèp la olye yo sèvi pèp la ak peyi a. Si pa t gen koudeta, nou konprann kote nou t ap ye jodi a?